Imaj sa a pa ka pa fè w mal, li pa ka pa touche kè w, li pa ka pa vibre w, lè ou gade yon jenn fanm konsa, yon polisyè pou ap mande bandi padon nan eta parèy, franchman, w ap santi w wont. Medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a fè 3 jou depi Guerline Joseph, yon ajan USGPN, ke bandi te kidnape nan Matisan. M ap fè w konnen, Guerline fè pati de ventyèm pwomosyon nan lapolis la. Aprè Gabo, kounya se tou pa jenn fanm sa. M ap fè w konnen, Gabo jiskaprezan pa janm retounen lakay li, pèsonn pa konnen ki kote li ye. Ebyen, Guerline Joseph li menm se yon manman, yon sè, yon kouzin, ke bandi ap fè pase tray nan moman la, e m pa kache di w gen gwo malè ki pandje sou tèt li. Anpil deklarasyon piman bouk ap fèt bò kote bandi yo e anpil moun nan lari a tou sou rezo sosyal yo ap di kisa k fè nou poko leve kanpe? Leve kanpe èske n te chita? Se kesyon sa anpil moun ap poze. Leve kanpe èske n te kouche? Anpil moun ap di tou ki kote enstans konsène yo pase? Men anpil lòt reponn pou di Kiyès ki enstans konsène yo? Èske Leta pa wè imaj sa a? Se kiyès ki Leta? Medam, matmwazèl e mesye, koze yo anpil, men m pral ba w tout detay. N ap gen chans fè yon ti kout pye nan Grande Rivière du Nord kote lapolis mennen yon kokennchenn operasyon 3 bandi arive jwenn arestasyon yo. Rale ti chèz ba w chita konfòtableman Fouco, zanmi enfo pa w, pral ba w tripotay la nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Yè nou te gen chans prezante w yon ti kont, kont sa a ki se te Kisa ki pa janm di bonjou lè maten? Ebyen se de grenn je w l ap kale, l ap gade li menm li pa janm di bonjou. Nouvo kont ou genyen, m ap pase sou chimen m, pandan m ap pase, mwen jwenn yon riban plizyè koulè sou chimen m, pandan m ap mache, mwen jwenn yon riban plizyè koulè sou chimen m. Pa ezite kite repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Bourik chaje pa kanpe s on mesaj nou vin delivre w pou ke nou menm nou pousuiv chemen nou pou n al bouske enfòmasyon pote pou ou. Medam, matmwazèl e mesye, sa fè mal, sa fè tris lè w ap gade, lè w ap tande yon fanm, yon sòlda kanpe pou l ap mande padon konsa. Ap di bandi padon, pa fè sa. Ayy! Bagay yo pi rèd ke sa n ap imajine jounen jodi a. Bon, jistavan ke nou vini avèk de kòmantè, ann tande e swiv avèk atansyon ti videyo sa. Wè la, sa vle di, nou wè la, mwen e betize nan betize a moun. M pa ban nou ti apèsi toujou mesye. Wè la, Talè. Pale, pale, pale. Tanpri, silvouplè, tanpri. Di yo. Fè yon ti rapid. Fè yon ti rapid pou mwen, non, tanpri. Non, tanpri. Fè yon ti rapid pou mwen, non, silvouplè. Tanpri. Mezanmi. Se mwen betize ap betize a moun. Mezanmi.